Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann de lè n ap gade videyo a. M ap di w yon gran mèsi paske ou abòne ak chanèl nou an. Waw, sa fè m plezi anpil. Donk, san pèdi tan, ann travèse nan tit videyo a ki se kòman pou fè lajan avèk telefòn w ap itilize a. Bon, anpil nan nou la k ap poze tèt yo kesyon sa. Kijan yo pral fè lajan avèk telefòn nan? Pou fè lajan ak telefòn nan se yon bagay ki trè senp, trè fasil. Premye sa w ap genyen pou fè, w ap bezwen enskri. Enskri a, se yon link y ap voye ba ou, w ap klike sou li, epi w ap konprann tout bagay nòmal kòman pou enskri. Lè w fin enskri, sa w ap gen pou fè? W ap gen pou w achte yon baril. Kisa baril la ye menm? Baril la se yon mwayen denvestisman nan Petronpay. Sa vle di, gras ak baril la, li detèmine ki kantite kòb w ap bezwen envesti nan Petronpay. Twazyèmman, depi ou fin enskri, ou achte baril la, w ap fè 3 fwa kantite kòb ou enskri an. Sa vle di, si w enskri pou 50 dola, w ap fè 150 dola. Sa vle di 3 fwa kantite kòb la. W ap fè 3 fwa kantite kòb sa nan yon peryòd de 10 mwa. Ok? Depi w nik enskri, ou achte baril ou, w ap fè 3 fwa kantite kòb la nan yon peryòd de 10 mwa. Men, kijan ou ka fè lajan sa pi fasil? Pou fè lajan sa pi fasil, w ap gen pou w travay pou Petronpay. Kisa travay pou Petronpay lan vle di menm? Travay pou Petronpay lan, li rele parenaj. Petèt gen moun k ap poze tèt yo kesyon, kisa ki parenaj la? Ok? Donk, parenaj la, se lè w enskri, y ap ba w yon link, pa bliye sa. Link yo ba ou a, w ap pibliye l. W ap pibliye l sou Facebook, sou WhatsApp, nenpòt fason ou vle, ok? W ap sèlman pibliye l. Kounye a, lè w pibliye link lan, chak moun, premye avantaj la se chak moun ki enskri sou link ou an, y ap fè w kado 5 pwen. 5 pwen an, plis w ap gen 10 pousan, 10 pousan nan kòb moun nan achte baril la. E moun nan ap gen pou l fè pandan l ap travay, ok? Sa vle di si moun nan fè 1000 dola, w ap gen 100 dola ladan l, ok? Dezyèm avantaj parenaj bay. W ap fè 50 pousan nan total pwen moun nan fè, ok? Chak moun ki enskri sou link moun nan, li fè 5 pwen. Chak moun ki enskri, li fè 5 pwen. Sa vle di, si gen 10 moun ki enskri, l ap bay yon total de 50 pwen. Sa vle di nan 50 pwen sa, w ap jwenn 25 pwen. Sa vle di, w ap jwenn mwatye ladan l, ok? Sa vle di w ap jwenn mwatye nan pwen an. Se dezyèm avantaj lè w chwazi fè parenaj pou Petronpay. Twazyèm avantaj. Twazyèm avantaj la, depi w gen 3 moun ki enskri anba link, sa vle di lè w pibliye link lan, gen 3 moun ki enskri. Depi w gen pou pi piti 3 moun, y ap fè w kado 10 pousan nan kimil denvèstisman 3 moun sa yo. Kisa sa vle di? Sa vle di, yon premye moun enskri pou 25 dola, sa fè 1. Yon dezyèm moun enskri pou 25 dola, sa fè 2. Yon twazyèm moun enskri pou 50 dola, sa fè 3. Total sa fè 100 dola. W ap jwenn 10 pousan ladan l. Sa vle di nan 100 dola sa, w ap gen pou w genyen 10 dola, ok? Konpayi Petronpay lan ap fè w kado 10 dola. 10 dola sa, se pa nan lajan moun nan non yo pral pran l. Se Petronpay k ap fè w kado l jis paske ou chwazi fè marketing pou biznis li an, oudimwens ou chwazi fè piblisite pou biznis li an. Ok? Sa se twazyèm avantaj w ap genyen lè w chwazi fè parenaj pou Petronpay. Katriyèm avantaj. Katriyèm avantaj la, se lè ou rive 3000 pwen. Pa bliye m di w chak moun ki enskri yo ba w 5 pwen, plis w ap jwenn 50 pousan nan pwen moun ou enskri a fè. Ok? Donk, lè w rive nan 3000 pwen, kisa w ap gen pou w fè? 3000 pwen sa yo, l ap vo yon etwal, yon star. Lè w jwenn etwal sa, w ap ka konvèti l an 100 dola ameriken. Ok? Etwal la egal a 100 dola ameriken. Depi w jwenn yon etwal, w ap konvèti etwal la an 100 dola ameriken epi ou pran kòb ou nòmalman. Ok? Katriyèm e avan tou katriyèm avantaj la, depi w rive nan 6000 pwen, w ap jwenn 2 etwal. 2 etwal sa, li vo 200 dola ameriken. Pa bliye yon etwal egal a 100 dola ameriken. Donk, 2 etwal egal a 200 dola ameriken. Donk, tant ou fè plis pwen, se tant w ap jwenn plis avantaj. Pou w rive nan yon kantite pwen ki wo, w ap ka jwenn yon machin, w ap ka jwenn yon kay, yon moto, yon telefòn, eksetera. Ok? Donk, Sa yo y ap ba ou a, kòman w ap fè pran yo? Pou w pran yo, se swa y ap ba w yon kote pou w met adrès ou, swa w met adrès ou la ladan l. Sa vle di, depi w met adrès ou, y ap pote l ba ou lakay ou. Nenpòt kote ou rete nan mond lan, nan peyi a, y ap pote l lakay ou. W ap sèlman mete adrès ou. Ok? Donk, swa ou met adrès ou, oswa ou vann li ba konpayi a. Ok? Si, pa egzanp, yo fè w kado yon machin, machin nan vann 50 000 dola. Ok? Machin nan vann 50 000 dola. Swa ou bay adrès ou, yo pot machin nan ba ou, oudimwens, ou vann machin nan pou 50 000 dola ba konpayi a. Y ap ba w 50 dola w, epi 50 000 dola w, epi w ap ka retire l trè fasilman. Ok? Katriyèm avantaj PetronPay bay. PetronPay bay yon avantaj chak mwa. Kantite kòb li fè a, l ap fè w kado yon ti pa, yon ti avantaj ladan l. Sa vle di l ap fè w kado yon ti kal ladan. Ok? Donk, si nan yon mwa, bon, m pa ka evalye valè sa, men m ap ban nou yon egzanp. Si nan yon mwa, PetronPay fè 100 000 dola. 100 000 dola, ou menm, l ap fè w kado yon 5 dola kanmenm ladan l. L ap fè w kado. Kantite a pa fikse, li ka fè w kado 0 rive nan 5 dola, ok? Li ka fè w kado valè kòb li vle, ok? Donk, se tout avantaj sa yo ki genyen lè ou chwazi fè parenaj pou PetronPay. Swa ou di parenaj, swa ou di marketing. Sa vle di, e yo sinonim, ok? Donk, se tout avantaj sa yo ki genyen lè ou chwazi fè parenaj pou PetronPay. Gen plis ankò wi, men mwen chwazi site 5 sa yo, paske se yo menm ki pi gwo, ok? Donk, lè w fin fè lajan sa, kòman w ap fè retire l menm? Petèt ou gendwa poze tèt ou kesyon sa. Donk, pou retire lajan sa, se yon bagay ki trè, trè, trè fasil, ok? Donk, sa w ap bezwen? W ap bezwen download sou Play Store yon bous elektwonik, oudimwens yon pòtefèy virtyèl. Kisa pòtefèy virtyèl la ye? Pòtefèy virtyèl la, se yon mwayen k ap pèmèt ou resevwa kòb yo peye w nan PetronPay la, ok? Donk, PetronPay peye w an yon monè ki rele Bitcoin, paske nou ka tande pale de Bitcoin lan, ok? Donk, lè w fin gen Bitcoin sa sou PetronPay ou, w ap ka retire l nan MonCash trè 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 fasilman, ok? Donk, m ap gen pou m pote sa pou nou nan yon lòt videyo, piske mwen pa vle fè videyo sa ase long, ok? Donk, abòne a chanèl la nan lòt videyo a pou pa pèdi lòt videyo a, paske se nan lòt videyo a mwen pral esplike kòman pou ou retire lajan sa pa MonCash, ok? Donk, mèsi anpil dèske nou te chwazi gad videyo sa jiska lafen. M ap di w pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè pou mwen si toutfwa ou pa konprann yon bagay nan videyo a, ok? Donk, an gwo, se tou, ok? Donk, abòne a chanèl la, n ap wè trè pwochènman pou yon lòt videyo. Bye bye.